Lapolis Nasyonal Dayiti kontinye ap kwape nèg ak zam nan peyi an. Wi, lè sa bon di l bon. Ebyen, yè 16 out 2024 lan, lapolis mennen yon gwo operasyon prèske nan tout peyi Dayiti. Pli presizeman, nan zòn Tabar. Ebyen, mesye sa w ap gade sou ekran an la, li rele Gwo Fanfan. Mesye sa, li arive tonbe anba bal lapolis. E se yon pwopriyetè otèl nan zòn Tabar. Nou konnen, nan peyi a, lè w se pwopriyetè yon enstitisyon, w ap jwenn anpil ti jèn k ap rele w papa lavi, w ap jwenn anpil granmoun k ap rele w papa lavi, ou vin yon jan sosyab nan peyi a. Ebyen, mesye sa, daprè enfòmasyon yo, yo fè konnen mesye sa li menm li fè pati Viv Ansanm. Se li menm k ap bay nèg yo minisyon, se li menm k ap bay nèg yo zam e se li menm ki alimante tout baz ki fè pati Viv Ansanm. E nou pral ba w tout detay yo nan devlopman videyo an ansanm avèk Theriel Thelus. Nou konnen mesye sa depi koze an deyò l ap jwenn li kanmenm e li p ap sere anyen, li p ap sere kaka chat pou okenn nèg nan peyi an. Jan bagay lan ye an, konsa l ap mete l deyò. Ebyen, nan devlopman videyo an, nou pral ba w tout detay yo. Yon lòt bò, gen komisè Muscadin ki kontinye ap pwoteje depatman Nip lan. Jan ke li toujou di l, Miragwàn ap rete yon simetyè pou tout nèg ak zam, pou tout bandi, pou tout moun ki ilegal nan peyi an, e li pwouve sa. Non sèlman li se yon simetyè pou nèg ak zam ki vivan, e li menm se yon simetyè pou tout nèg ak zam ki deja mouri e ki ta renmen pase pou yo al antere. Ebyen, nan yon operasyon komisè Muscadin ansanm avèk komisè Eliot te mennen nan Leyogàn, yo te arive mete anpil bandi atè. Ebyen, nan tout bandi sa yo, gen 2 ladan yo ki te nan mòg e yo te bezwen vin antere yo nan vil Okay, nan depatman Sid. Ebyen, Muscadin kanpe an kwa, li di mesye sa yo, yo p ap pase e li kenbe kò yo, li menm li ap fè sa l konnen ansanm avèk yo. N ap vini avèk tout detay yo pou ou nan devlopman videyo an talè konsa. Nan Senmak, gwo deblozay pete, madam mesye, yè vandredi 16 out 2024 lan, nan prizon sivil lan, ebyen gen anpil prizonye ki arive sove. Sa ki pi grav nan istwa lan, se paske se pa bandi ki arive kraze prizon an, men se pito prizonye yo ki te gen gwo zam nan men yo, ki pete bouya, ki kraze prizon an, ebyen mesye sa yo, yo arive sove. Pou le moman an la, tout prizonye sa yo, yo nan lari ansanm avèk gwo zam nan men yo. N ap vini avèk tout detay pou ou nan devlopman videyo an. Bonjou, bonswa tout zanmi, fanmi platfòm Ann Koze. Jan ke mwen te pwomèt ou an, mwen pral pèmèt ou tande Theriel Thelus ki t ap mete tout koze deyò konsènan mesye sa li menm ki arive tonbe anba bal lapolis. An, wè kanpe misye. Premye bagay la, misye pa janm pa gen zam sou li. Premye bagay, misye pa janm pa gen zam sou li. M pa konn kote misye sòti, nan sans ke m pa ka eksplike n premye rasin lajan misye. Sepandan, gen ti bagay tou piti ke m kapab soulinye pou nou. Gen bagay petèt menm dcpj pa twò konnen, sof ke li fè yon bon kou. Misye rele Casales Blanco, se konsa yo rele l. M pa konn èske se sa ki sou batistè misye egzat, men se konsa yo rele misye. Yo rele misye Gwo Fanfan. Misye se nèg Sidès. Tande byen sa m ap eksplike n la. E sa t fè, maten an m fè yon kout tèt nan zòn lakay mwen. M travèse anba Sabilie, m travèse Bodari, m ale, m rive Majofre. M wè gen anpil plenyen nan yon fanmi. M di, o, sa k pase menm? Yo di, gen 2 moun nan zòn nan ki tonbe. Kòman yo tonbe a la? Yo te malad? Nou di, non, lapolis ki lage yo atè, bagay, se moun janti, inosan. Kiyès yo ye? Oh, m tande pami moun yo, Casales Blanco, yo rele misye Gwo Fanfan. Misye vin gwo nèg. Sa s on imaj misye, mesye Blanco. Sa s on lòt imaj misye. Li si dèyè volan machin li la, konprann, an gran nèg. Sa s on imaj misye, men zam li toujou, gade pou wè nan dwat misye, w ap wè zam ni anba bagay. Toujou ak zam ni sou li rèd. M pa konn si l legal, si l pa legal, men s on grandon li ye. Misye se nèg ki sòti nan zòn anlè nan zòn. Mapou, zòn Bèlans. Se la misye sòti. M sonje nan yon emisyon m t ap fè, m te site non on fiy, on dam, ki se on sè legliz, ki te rete nan zòn, si n entèlijan n ap sonje, men m p ap retounen sou tout istwa la, paske bon, paske lè m te bay enfòmasyon sa, li te sekwe tout kominote a. Men, dam sa ki te rete zòn Site Doudoun, m kwè l fè pitit pou misye tou. Paske misye se yon grandon. Mentnan, sa k rive se ke Blanco ki sou ekran n ap gade an, misye vin gen lajan. M pa konn kòman l gen lajan, men l vin gen lajan. Wi, sa m di w, misye nèg nan Mapou. Misye nèg Sidès. Misye vin gen lajan, m pa konn jan l gen lajan, men l gen, yo wè l gen lajan. Paske w konnen Ayiti, depi nèg la gen kòb, etsetera, ou pa bezwen, yo, dayè se yon sosyete ki pa fè moun egzijans. Yo pa kesyone anyen. Yo sèlman wè entèl, yo pote boure sou entèl. O, gwo fanfan, bon bagay, bèl bòs. Epi se sa. Lapolis kòmanse ap swiv misye sa fè kèlke tan. Misye vin nan aktivite kòm antreprenè, paske tout nèg ann Ayiti, nèg yo di w se antreprenè yo ye. Bandi yo di w se antreprenè yo ye. Misye gen yon otèl, misye gen lòt biznis, men misye gen yon otèl, depi sou non otèl la sèlman se yon non pwoblèm. E sa t fè, m te fè yon piblikasyon yè, epi anpil moun pa konprann piblikasyon, epi yo, m nan la kareman ap joure m wi. Nou sou TikTok la, gen di, fò w jere TikTok ti koze a, tande. Imajine ke, men m ba w enfòmasyon, nèg la pa konprann, epi l tonbe joure m. Men se ou k pa t konprann sa m te ekri a te ben, nèg ki te di bon, ou kòm jounalis, nèg la t ap fè yon kou pou mwen. Men, se ou k pa konprann. Paske m di w, mwen mete antre parantèz, anvayi, Klèsin, se sèl enfòmasyon. Paske misye responsab yon otèl ki rele Anvayi. Otèl la rele Anvayi. Kòman yon nèg fè yon otèl pou rele l Anvayi? Men dcpj anvayi misye yè swa papa. Misye rele otèl la Anvayi. Men, si w bezwen konn kiyès ki Blanco tout bon, se al chèche konnen nan tout zòn Taba, Klèsin, tout Dèlma, tout kote. Paske nèg sa yo, yo nan tèt yon asosyasyon e ki gen tout kalite moun ladan l, gen avoka, polisye, e sa ki dwòl la, polisye dcpj, polisye palè nasyonal, tout antite ladan l. Yo gen jij, komisè gouvènman. Nèg yo fòme yon asosyasyon ki rele Asosyasyon Vòlòtè. Si w bezwen konn kiyès ki Casales Blanco, fò w al mennen ankèt sou kantite tè moun k ap pèdi oubyen nèg yo pran an gwo ponyèt. Nèg sa tèlman gen pouvwa, gon jij k ap tande m la m p ap site non li, misye koupe jij li yon souflèt marasa s on tèren. Tande! Misye, pandan misye sou yon tèren, jij la vin ap vin ranse la. Misye pase jij la yon souflèt. Se paske misye genlè te byen manje l k fè l pa tonbe wi papa. Lè sa, jij la tèlman pran kou a fò, li te menm mande pou yo arete misye epi kondane li pou l pase 7 lane fèmen nan prizon. Tande la sosyete. E pa ti gason t la non papa. Tèlman misye gen pouvwa nan men l. Men, Ayiti s on peyi jan m di w lan, m di s on peyi ki difisil. Jij la ap tande m la a wi. Jij te bay kalòt la. Epi son, yo di misye pa fin move jij non sistèm nan. Antre wè e tande l pase l kalòt la wè sa ye. E pa ti kalòt piti non. Jij la te menm mande pou yo bay misye 7 an, 7 ane prizon. Son tèl woufle jij la. Tèlman misye gen pouvwa nan men l. Ki kote misye jwenn pouvwa sa paske l gen lajan? Misye rekrite yon pakèt polisye nan sistèm nan k ap ba l sekirite. Konbyen fwa m di nou lapolis la mande yon bon pase men ladan l? Konbyen fwa mwen di nou? E se lè sa m ap vin konprann. E se lè sa tou, jodi a lapolis ap kòmanse konprann tou. 95 pousan operasyon lapolis planifye pou atake Lanmò 100 jou, Lanmò 100 jou okouran. Tande Pierre Michel! Majorite planifikasyon ki fèt pou monte yon operasyon pou atake Lanmò 100 jou, imedyatman polisye yo fin reyini pou planifye operasyon an, misye okouran. Pèsòn pa janm ka imajine sa. Gen nèg ki di e paske misye gen gwo dyab sou li. Se pa vrè ditou. Se paske gen polisye ki otou de yo k ap vann yo. Dayè, gen 2 polisye tonbe la ki jeneralman nan operasyon ki anndan blende. Se pa 2 rèl ki gen la. Gen polisye m ap pale avè w la, dlo nan je wi. Gen 2 polisye tonbe la. Se nèg ki toujou nan operasyon ak lapolis k ap konbat gang wi. Poutan yo nan gang wi. Gwo Fanfan, anpil moun potko janm konprann misye toujou. An 2021, nou sonje te gen chèf gang. Zo. Chèf gang Zo, misye se li t ap kòmande 400 Mawozo nan yon peryòd. Men tout epòk sa a, prensipal chèf la, se te tou senpleman Yonyon, Germine Joly, alyas Yonyon, nan prizon etan l ap kòmande gang 400 Mawozo a. Nan emisyon isi a, Ti Kozak TT, nan yon emisyon sou BBJ Entènasyonal avèk John Colin Morvan, misye site plizyè non gwo chabrak ki se patwon 400 Mawozo. Li te site yon non nan Gantye, Ti Magali desann nèg sa lontan lontan. Misye site non plizyè moun. Misye di, tande wi, fò m ta retounen ak ekstrè sa yo pou nou tanzantan. Misye di si lapolis vle mennen yon operasyon seryez, fòk li retire tout polisye nan komisarya Kwadèboukè a. Nou sonje sa? Lè nou mande misye, sa k pase? Tèlman polisye Kwadèboukè nan epòk sa a, yo gon relasyon anmourèz, bradsou bradsa, yo marye ak gang 400 Mawozo yo. Zo te di sa. E pa se menm Zo sa ta pral denonse Marc Sony, ki se yon touris Ozetazini, wi la. Daprè sa m aprann. Se menm misye ta pral denonse Marc Sony, ki ta pral fè Marc Sony gen ponp gazolin li anba a, Zo di w lè w wè misye pran pòz l ap vann gaz, se moun k ap pase sou bèl machin nan wout la ap met kontwòl sou yo pou fè kidnape yo. Son yo la. Nan menm kout kat sa misye pral site yon pwopriyetè otèl, misye di w otèl sa se otèl Yonyon menm. Paske lè baz la bezwen reyini diskite de bagay, se nan otèl sa menm yo vin diskite l, ki se otèl Anvayi. Misye di, otèl Anvayi a se kòmsi se otèl baz la. Misye di otèl sa menm se pou Yonyon l ye. Paske tout bagay yo bezwen, yo planifye l la e gwo fanfan se youn nan pi gwo motè ke yo genyen, youn nan pi gwo founisè, paske misye t ap pale de nèg k ap founi baz la materyèl. E pami founisè yo, misye te site gwo fanfan ladan l. Men, jan m di nou an, Ayiti m di n se yon peyi konplike. Paske menm si w denonse nèg la, menm si w bay tout detay sou li, menm si w eksplike gwo relasyon nèg la etabli, puiske l gen lajan, enben w ap sezi wè vòlò a, nèg yo fè l pase pou moun pwòp. E ou menm k ap denonse vagabon an, se ou menm yo pran pou kana a. Ebyen, aprè tout denonsyasyon ki fèt, Fò mwen di w, lapolis arete misye plizyè fwa deja. Jij, komisè nan Kwadèboukè libere misye rapid rapid. Paske se yon nèg ak lajan la. Ayiti, nèg ak kòb pa rete nan prizon. Te tèlman gen plent k ap pote pou misye, kesyon tè, kesyon non l k ap site nan kesyon bagay, anlve moun tout bagay, yo arete misye deja. Rapidman yo libere l. Lapolis tante arete misye deja. Nèg ki avèk misye fè opozisyon paske se polisye yo ye tou, yo pou evite afwontman, yo pa rantre pi fon, yo kite bagay la. Jiskaske an 2022, se te samdi 2 avril 2022, gen ajan Polis Nasyonal Dayiti ki pral mete anba kòd yon prezime kriminèl ki idantifye anba non sa Casales Blanco alyas Gwo Fanfan, yo arete misye. Direksyon Santral Polis Jidisyè alepòk, dcpj, atravè antite sa ki rele Brigad Entèvansyon ak Rechèch ki se bri. Nèg bri yo apa yo pa nan griyen dan avèw non apa. Gen kèk ou konprann depi w wè yo sou men yo la yo parèt yon kote plap plap. Nèg yo ka travay. Se volonte t pa gen yo pa vle bagay men yo te ka travay. Ebyen bri yo arete misye san bri san kont. San bri san kont, yo arete misye. Alò, nou fin konn nouvèl la nou menm byen klè nan samdi, men depi nan jedi ki 31 mas yo arete misye, 2022. Yo prezante misye kòm yon gwo kriminèl, vòlò tè, kidnapè, tout kalite bagay lapolis di de nèg sa ki son veritab danje. Misye gon otèl ki twouve l nan kafou Rita la nan Klèsin nan la. Selon enfòmasyon lapolis bay an 2022, nèg sa son danje lapolis t ap bouske tout kote. Misye te gon manda rale mennen vini ke yo te mete kont li. Paske selon sa lapolis te pataje, misye ta enplike nan plizyè zak asasinay, misye fè pati don asosyasyon kriminèl. M ap repete lapolis an 2022. Kasalas, Casales, Blanco alyas Gwo Fanfan, misye te pote Kwadèboukè sou do l. Misye gen otèl li t rele Anvayi. E selon sa lapolis te rapòte alepòk, Gwo Fanfan n ap gade sou ekran an, misye se t youn nan moun k ap finanse gang 400 Mawozo yo. Pou lenstan, Brakiyèt pa pè vrapè ap dirije. Nèg yo di ke se misye menm k ap bay lajan pou achte zam, achte materyèl pou sipòte gang sa k ap fonksyone. Tande wi! M pral montre n kòman Ayiti difisil. Pou lapolis bay tout enfòmasyon sa son nèg, alòske FBI pral arete ansyen chèf gang nan ki se Zo, ki bay menm detay sa yo de misye kòm yon kriminèl, kòm youn nan patwon gang 400 Mawozo. Èske n konnen lasosyete, malgre tout detay sa yo, malgre tout sa yo lapolis genyen nan men l kòm enfòmasyon, yo arete misye, misye pral evade nan prizon, misye pral sove nan prizon, ou konnen. Yo met tout nèg deyò, nèg Viv Ansanm yo, tande wi, nèg Viv Ansanm yo, yo mete misye deyò, misye trankilman. M pral montre w kòman Ayiti frajil wi. Ayiti frajil anpil, anpil, anpil wi. Oh! Misye son evade wi, ke Viv Ansanm mete deyò. Kiyès k ap bay misye sekirite malgre yo konnen l son evade prizon? Se lapolis ankò. E pami polisye k ap bay misye sekirite yo, pami polisye ki se chofè misye k ap kondwi machin li, yon enspektè de polis ke mwen denonse deja, ban m montre n foto misye, misye rele. Men poukisa m di nou Ayiti frajil, Ayiti bay kè sote. Kiyès ki sonje nan emisyon Ti Kozak TT m t ap denonse mesye sa? Misye rele Wilson Lamartinière. Misye gon gwo pòs de responsabilite nan men l. Se sa k fè m di w Ayiti frajil. Se sa k fè m di w Ayiti bay kè sote. Paske lè w wè Viv Ansanm al kraze prizon, fòk dcpj al ankete ki enplikasyon misye genyen nan sa a. Paske m te denonse misye deja, okontrè, misye se kay bòkò l t ale, li di fò l manje m kanmenm. Men erezman, yo pa ka manje TT, paske TT pa bay mantò sou yo, se bon verite m bay, se bon lò m pale. Paske m toujou ap kestyone kèk polisye, m pa di yon polisye pa gen ti mwayen nan men l, men Ayiti tèlman difisil, e m konn salè polisye yo, gen tren de vi yon nèg ap mennen, li kestyonab. Men malerezman n ap viv nan yon peyi ki pa kestyone moun. Se wè yo wè w epi yo pote boure sou ou san chache konn kiyès ou ye, ki non w, ki non fanmi w, kote w sòti. Vwala madam mesye, se jan ke ou tap tande l lan Theriel Thelus ki tap bay tout detay konsènan gwo operasyon sa ke lapolis te mennen nan zòn Taba kote gen 13 arestasyon, 3 polisye ladan l, 2 jounalis plis lòt nèg ak zam anplis mesye sa gwo fanfan pwopriyetè otèl lan ki arive tonbe anba bal. Antouka nap kontinye ansanm avèk enfòmasyon nou yo. Jan ke mwen te anonse l prizon sivil nan Senmak lan ki arive kraze e sesi se prizonye yo ki kraze prizon sa. Jan ke komisè gouvèneman an bay enfòmasyon yo, li fè konnen mesye sa yo, yo te mete yo deyò pou yo te al benyen, al fè kèk lòt aktivite nan lakou an, ebyen lè pou yo rantre, yo pa vle rantre. Yo rale zam, yo tire, yo boule anpil bagay nan komisarya administrasyon kote ki gen achiv yo, yo boule dòtwa polisye yo, yo boule tout sa ki vin sou chemen yo. E se sèlman e selil yo ki pa boule. E gen polisye ki pran bal, erezman ki pa mouri, e gen anpil prizonye tou ki tonbe paske yo te gen zam nan men yo, yo te trè agresif, e komisè lan fè konprann se stope yo te stope e prizonye sa yo. E gen anpil ladan yo ki sove, ki jiskaprezan la yo nan lari Senmak avèk zam nan men yo. Ebyen, madam, mesye, kesyon m ap poze tèt mwen, kòman mesye sa yo fè arive gen zam nan men yo kote yo fèmen an? Puiske nou konnen polisye ki ap siveye yo maten, midi e swa, nou ta renmen konnen kòman yo fè gen zam nan men yo. E nou vin rive nan yon moman la kote nou wè polisye e yo ap fè yon travay ki vrèman enpòtan, ki ap brize anpil bandi, e nou vin reyalize prizon sa li menm ki vin kraze an, èske pa gen yon men dèyè sa? Èske se pa menm bandi sa yo ki pwofite lè ti mesye yo al nan lakou an e al benyen, yo pwofite fè yon fason pou yo fè yo jwenn ansanm avèk zam sa yo ki fè jounen jodi an prizon Senmak lan li menm li arive kraze. Antouka madam mesye koze yo anpil, bagay yo konplike. Si ensekirite sa li menm e leta ayisyen pa fwennen l, li pa fwennen machin ensekirite sa, ebyen pi devan bagay lan ka pi grav. Yon lòt bò gen komisè Muscadin ki arive mete men lamen sou 2 kadav ansanm avèk tout sèkèy yo, jan ke mwen te di l nan intro videyo an. Ebyen, kadav sa yo, se 2 bandi ki ladan yo. Youn rele Jameson ansanm avèk tout papa l nan yon atak ke komisè Muscadin ansanm avèk komisè Elioth avèk Polis Nasyonal Dayiti te mennen, anpil bandi te tonbe, ebyen 2 ladan yo, yo te nan mòg, ebyen jounen jodi an, yè vandredi an, yo te bezwen rantre nan vil Okay ansanm avèk yo pou yo te al antere yo. Ebyen, komisè Muscadin te kanpe kwa li di mesye sa yo, yo pap pase, li pran kadav yo, li mete yo nan nip lap pou l fè sa li konnen ansanm avèk yo. Kesyon m ap poze, kòman fè se nan vil Okay yo te bezwen vin antere yo? Èske yo pa gen konplis yo nan Okay? Èske yo pa gen moun yo nan Okay ki fè ke se nan Okay yo te deside vin antere yo? Ebyen, nou kapab remake si peyi Dayiti te gen 10 komisè menm jan ansanm avèk Muscadin, gen anpil bagay ki te kapab fèt pou kwape ensekirite sa, ki pou lite kont ensekirite sa. Ebyen, madam, mesye, se te yon plezi pou m te ansanm avèk ou. Si ou renmen videyo an, abone, pataje, kòmante, kite yon like, konsa w ap ankouraje.